Kenbe monchè, gen lò sou. Monchè. Gen lò sou. Non, m pa sou, m pa sou. Blag nou pa bay. Bon, ban nou ben yon ti blag, mesye. Inè, inè. Bon, ban nou yon ti bagay reyèl, mesye. Tande. Tande sa m ap di nou an. M pa sou non, men, m pa sou, m pa renmen sa. M pa renmen sa. Sa ti tete sa gen la? Mesye, nou konnen. Nou konn sa k rele LP a? Non. Enben, yo, premye pitit mwen an non, LP m fè l. Jesus is Lord! E vre, gade, mesye, ou wè sa ki bèl la? Èske nou remake tèt an m chòv? N ap di chòv. Tèt an pa chòv. Cheve, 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 cheve. Monchè, ou wè bagay cheve li chòv sa. Avan yè, pandan m ap dòmi, m wè m ap sakle yon fanm. Epi pandan m ap sakle l. Tout cheve nan tèt ou tonbe. Tout cheve nan tèt an m. Mesi. Chale. Mesye, wè, m ap di nou, mesye. Tande, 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 tande. Gon bagay ki fè m pa ka pa di nou, mesye. Aprè m al Sendomeng. M pran nan yon moto bò katedral. Mezanmi, mezanmi. M achte yon moto. Dominiken vann mwen moto a. E lè m rive Ayiti, m wè moto a pa gen kawotchou. Jesus is Lord! Kaka, kaka voye. Mesye, mesye, wè lè m te vivan. M pa t ka te chita bò kote nou konsa non. Woy! Woy. Ou sou. Misye sou. Mesye, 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 ban m di nou bagay, mesye. Lòt jou, m ap monte Pòtoprens. M pase pa Sendomeng pou m rive Pòtoprens. Lè m rive ki bò yo mete m Matisan. Mesye, sa w fè? Monchè, lè m ap pase, yonn nan nèg yo fout mwen yon kout manchèt, yo koupe tèt mwen. Bon, rete. Lè m rive lakay mwen, lè sa m sonje m bliye tèt mwen. Mesye. Oh, wi, mesye. W ap ban m bwè, m sou, la menm di w m pa bwè. E lè w bliye tèt la, sa w fè avè l? M pa di w retounen m tounen al chèche l. Mesye. Ou kwè m ap dòmi, mesye? Anmwe. Mesye. Ah non. Nou sou. Mesye, talè monchè, bon konsa w gen la bon, bon, bon. Nou sou. Ban m di w, pa kriye, pa kriye. Pa kriye, pa kriye. Vini, vini. Pa kriye. Ou konn sa k gen? Ou pa fòt li, nou mouye lapli twòp, konn sa fè w mouye konsa, se pito Christophe Colomb pa t dekouvè Dayiti. Verite. Se sa k fè n ap pede mouye konsa. Si Christophe Colomb pa t dekouvè Dayiti, nou pa t ap mouye konsa. Li t ap kite tou dekouvri.